k pase w, bro? Kanpe, kanpe la, kanpe la, kanpe la, frè. Ou pa wè la kanpe pou m konsa, man. Ou pa kay travay, man. Fò 85 mache bonbon. Zanmi m pa ale. Gade videyo sa konplè jiska lafen, ou p ap regrèt. E chèche mouchwa pou chèche dlo nan je w paske l tris anpil. Yo, wo a gen la, man. Ann boze, tchou, m ap tcheke w la, baz. Yeah, yeah, baz, m ap ateri sou w la talè, man. Hey, yo boss. Sa k gen, baz? Sa k pase w? Kanpe, kanpe la, kanpe la, kanpe la, frè. Ou pa wè la kanpe pou m konsa, man. Ou pa kay travay, man. Fò 85 mache bonbon. Mwen gen yo sou tè a, baz. Yo pa gen dwa mande m, man. Ou pa gen dwa mande m. San men nan pa manje w, frè. Fò ou pa kanpe pou di m. Fò w pa vin di m pa manje a. Pou chache pou manje, man. San men ou ka mande. Oh, an ba telefòn nan. Se kwè se nan wout la l tonbe menm. Men, ban m tounen al chèche telefòn nan menm. Yo, va tout nan lage la menm. Yo, ou pa yon tap mande w menm. Se pandan poste la pa telefòn mwen tonbe la menm. Yo, telefòn mwen menm pandan m ap pase, m t ap pale a yon moun, ba mwen se lè m menm nan pòch mwen, bon, li tonbe. On kòb yo voye pou mwen, se sèl telefòn nan k ka fè m rekipere. E m kanpe la lontan men m pa jwenn moun pou di m Shit, E m pa swiv sa tou. Yo, ok, bro, pa gen pwoblèm non, man. Mwen pa gen chè non, bro. Non, man. Eskize m paske m te pale avè w la, men. Yo, yo, ou pa bezwen mande m eskiz men, m te ka nan plas ou men, m te ka fè menm jan ansanm avè w si m te nan plas ou. Ou pa bezwen mande m eskiz pou sa. Non, bro, fò m fè w eskiz paske ou se moun, men. M pa t gade sa, men m te fè erè, but m te abòde w mal, men se pa fòt mwen, men. Yo, ou wè sa k mal fè, men nan lavi pa janm minimize moun, pa janm gade moun ki pi ba pase w. Yo, bro, sa w konn pou sa m rele w la, men. Sa k konn lòske pandan m ap pase la, èske w ap fè telefòn pou mwen, paske se yon kòb yo voye pou mwen, but se sèl telefòn nan ka fè m rekipere l, bro. Yo, pandan m chita la pou m di w pa telefòn pou mwen. Bro, Ayiti kote w poste la, wa lè telefòn nan tonbe pou mwen menm. Yo, m pa telefòn pou mwen. Sa pa nan telefòn nan, pandan m ap vin la, m pa konnen se la m mete nan pòch mwen li tonbe, bro. Yo, ou wè sa m ap di w. Itilize sa pou sa pa minimize moun, pa gade Yo! moun sou aparans menm. Yo, wè tout nèg k ap tonbe la, men telefòn nan te tonbe menm, m ta voye pou mwen. Ayiti nan ap pase la li tonbe menm. Ah, yo fò m di yo mwen. Yo, ou pa Ou pa ka ale, a pa fè sa, wè, sa m ap di yo menm, m ap met bagay nan men. Ou wè nan lavi, pa janm minimize moun, pa janm gade moun sou aparans. Pafwa moun w ap imilye a, se li menm ki pral sove. Ou ka pi rich ke yon lòt, ou ka gen matirite ke yon lòt, men tout moun se moun. Sa pa vle di pou paske l pòv la li se yon chyen. Aprann pa gad moun sou aparans. Istwa sa se yon bèl istwa ki gen yon bèl leson moral ladan l. Kontinye sipòte m pou plis videyo. Si w bliye non m, rele m Ti Mama Création Studio.